Les trois bases, twa kle, twa wòch dife esansyèl maryaj la. M pa bezwen konn kijan w te fè rankontre moun ou an. Paske w di m moun sa, se fiyanse w, ou di m moun sa, se mennaj ou. M pa bezwen sa, m pa bezwen konnen l. Paske ou pral nan le lien sacré du mariage ansanm avèk li. M pa bezwen konn kijan w te konnen ke se li menm ki moun nan. M pa konnen, baby, m te ka di w kisa w te wè nan moun sa ki te atire w. Sa e entwodiksyon m ap moutre w la, wi. M pa bezwen wè poukisa w t aksepte bag la. Ki enterè w t ap defann nan maryaj lan. Men sa m konnen, twa wòch dife sa yo, si ke w pa genyen yo nan relasyon an, ou pral gen gwo pwoblèm nan maryaj lan. E maryaj lan kapab chavire jan n t ap di an. Paske li enpòtan. E anpil relasyon kraze se paske moun yo pa metrize wòch dife sa yo. Yo pran yo a la légère. Très à la légère. Yes. Sa vle di, si ke ou pran a la légère, ou pral wè kòmsi, e sa ke w konn wè dèfwa, moun yo gen dwa lage nan divòs, oubyen yo reziyen yo ret nan kay la, kòmsi pou sosyete a pa jije yo, ou konprann? Oubyen, jan yo konn di, akoz timoun, yo gen timoun, yo pa ka kite, pou avni timoun yo, ou konprann? So, sa vle di li enpòtan, li enpòtan pou ke nou kapab wè sa. Ebyen, m p ap kite w devine toujou, m ap antre dirèkteman. An nou gade ansanm avèk mwen, an nou gade ansanm avèk mwen nan vèsè sa. Vèsè sa ke nou jwenn nan Jenèz 2, vèsè 24. Se yon, m mèt di se yon vèsè, m pa kwè gen moun k ap marye epi yo pa site bagay sa. Yo toujou di l. Yo toujou di l. Pa gon, ban m mete l, ban m mete l pou ou. Pa gen yon lè ke yon moun ap marye pou yo pa, kòm m ta di w, resite vèsè sa. Sa li di, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ban m redi l ankò pou ou, jan w kapab wè l la la. Nan Jenèz 2, vèsè 24, m panse ke se pa yon vèsè ki new pou ou. Petèt ou gentan pa sonje nan ki kote l te ye, men ou konn tande pale de li. Oh wi. Li di w, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Kounye a la, ou pral sezi tande ke tou lè twa wòch dife yo nan vèsè sa. Tou lè twa wòch dife yo, yo egzakteman nan vèsè sa. L'homme quittera son père et sa mère. Nou kapab di sa se premye kle ke li ye nan wòch dife sa. Premye kle esansyèl la se l'homme quittera son père et sa mère. Si ke ou pral marye, ou bezwen metrize sa, ou bezwen konprann kisa sa vle di. Ou bezwen aprann konnen kisa yo vle fè nou konprann la. Paske yo di l anpil, yo raple nou sa toutan, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. E an reyalite, pa janm sa vre. Kounye a la, nou pale de premye kle sa ki se l'homme quittera son père et sa mère. Sa se premye etap ki nan maryaj la. Si ke ou pral antre nan le maryaj, ou sipoze konn sa. Gon vèb ki la, li di quittera. Quittera. So, quittera. Sa di abandone, non? Egzakteman. Quittera, sa vle di kite, deplase. Deplase. Paske le pli souvan, nou lakay paran nou anvan nou marye. Yes. So, otomatikman, nou dakò pou nou marye, nou pral kite paran nou. Nou pa, jan w di an, m byen renmen presizyon an, yo pa di abandone. Men, m kapab di se yon detachman ke w fè pou ke w kapab ale jwenn madanm ou. Kounye a la, priyorite a, li pa paran w ankò. Lè w te nan kay, priyorite w se te manman, papa, sè, frè, eksetera, fanmi sa. Kounye a la, otomatikman, ou marye, ou vin gon lòt fanmi. Menm si w poko gen timoun, ou kapab di w gon fwaye. Ou konprann? Ou gon fwaye kote ke madanm ou se fanmi ou. Se fanmi, kòmsi m ta di w, pwòch ou a. Premye moun ou pral jwenn nan, se avèk li ke w pral gen. E sesi, baby, pou m ka di w, men ou deja wè sa, yo pa pale de fanmi ki, like, eksteryè, tankou fanmi ki andeyò. Nou konnen byen, prensip fanmi, se toujou konpoze de manman, papa, pitit. Apre sa vin gen kouzin, tonton, matant, tout lòt yo nou te kapab rele. Yo still nan fanmi an. Men fanmi ke toujou moun yo ap pale an, se manman, papa, pitit. Oubyen manman, papa. Ok? So, sa vle di ke se li menm ke yo toujou konsidere kòm la famille. Yes. E sa fè m konprann, vèsè sa a, premye kle sa fè m konprann, kèlkeswa jan ke w ka renmen paran w, ou oblije deplase kite yo lè ke w marye. E nou wè nan relasyon, maryaj gen anpil difikilte, anpil maryaj nan difikilte akoz de sa. Kote ke fi a oubyen nèg la di, gen de nèg ki fi sa manman, oubyen fi a se fi a manman, moun nan di konsa ke li pap kite. Li vrèman difisil pou fè tout vi w ap viv avèk manman w, papa w, and then pou wè kounye lè w pral kite yo, deplase, ou pral bay de seri de limit pou ka ale paske ou pral fè vi pa w, ansanm avèk fwaye pa w. Ke li vrèman difisil e se si moun yo pran l anpil a la lejè e se sa ki konn koz anpil pwoblèm nan maryaj yo. Yes, paske anpil relasyon, ou toujou tande moun yo di sa, paran m kraze fwaye m. Yeah, m tande sa anpil. Ou konprann? Paran m kraze fwaye m. Men kiyès ki te bay paran aksè nan fwaye a? Èske Jenèz 2 vèsè 24 pa di w w ap kite papa w avèk manman w? Antanke husband, antanke mari, ou se yon responsab. Ou responsab pou ke w kapab fè deplasman sa. Ou konprann? Kounya la, otomatikman, ou Ou gon bagay? Pandan w ap di sa, e paske m ap sonje lontan, paran yo te toujou konn ap gade kisa mari an. Lè w vin mande pou pitit fi l, kisa w gen nan men w? Yes. Èske w gentan gen kay? Èske w gentan gen this? Èske w gentan gen kay? Paske imedyatman ou marye, yo konnen w pral pran madanm yo pou al mete yo pou pran swen li. Sa moute nan lide mwen, yo di, kisa w gen? Ou gen kochon, ou gen bèf? Yes. Sa vle di, guys, li enpòtan pou nou metrize dosye sa. Yeah. Paske relasyon pa gen entèmedyè. L ap pale de manman a papa, m pa menm pale nan lòt ti fanmi, paske ou jwenn, sitou an Ayiti. Oh yes. Nou gen yon kilti an Ayiti, kote ke nou gen anpil ti fanmi nan kay, ti kouzin ki sot andeyò, ti kouzen ki sot andeyò. Mwen menm, m ap konseye. Sa se konsèy. Ou gen dwa pran, ou gen dwa lese. Ban m rete sou mo a, konsèy. Yon konsèy se à prendre ou à laisser. Li pa yon avantaj pou yon relasyon ki fèk ap derape. Sitou fèk ap derape. Fèk ap derape pou ke yo kapab genyen yon eleman etranje nan mezon yo a. Yes. Ke l te paran, ke l te tonton, ke l te matant, ke l te kouzin. Paske, ban m di w, lè ke w fèk marye, ou pral jwenn yon lòt moun. Se pa ti fiyanse ki toujou ap vin fè pòs, vin fè ti bòl ti manje pou ou lè w vin wè yo, eksetera, eksetera, non. Kounye a, ou vin jwenn yon lòt moun, se sa k fè nou t ap pale de challenge talè a. Ou t ap pale de konfli. Ou vin jwenn yon lòt moun kounye a. Kounye a, gen de seri de vrè vizaj ki pral soti atravè le maryaj. Yes. Paske nou de a la, nou nan menm twa. Nou pral kòmanse wè defo lòt. Nou pral kòmanse wè pwoblèm. Neglijans lòt. Nou pral kòmanse wè difikilte ki pral genyen. Yes. Kounye a la, otomatikman, nan relasyon sa, sa ke nou menm nou bezwen, nou pa bezwen yon kò etranje anndan relasyon an. Paske ban m di w, si ke, let's say, m ta di yon manman nan kay la oubyen yon paran nan kay la, ou pa ka natirèl a madanm ou ankò. Paske, ann pa ba tèt nou manti. Si Flò fèk marye la, bagay la, chalè a cho sou nou, nou nan ligne de miel. Flò li menm ki gen ti afè l l ap regle, ou konprann, ki sou kou, jan moun te konn di a, lide l gen dwa di l konsa, se li mache a souvètman. Li gen dwa mache san rad menm nan kay la oubyen a ti souvètman l tou piti, epi kounye a la, pou l ap flirte devan m, pou l ap agase mwen. Mezanmi, pataje, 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 pataje. Mezanmi, si sa n ap di an se verite, voye like ansanm avèk. Pataje. Bagay la pa ka byen pase la. Pou di èske Mendy and Flore manti nan sans sa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Gade, Flore pral gen tandans pou l fè l. Men imajine w, si gen yon ti fanmi nan kay la, kòman w pral fè fè l? Kòman w pral fè fè l? Ou wè otomatikman sa k pase kounye a, ou limite. Ou limite. Otomatikman kounye a la, ou pa ka kòmsi m ta di w eksplwate tout sa, tout sa ke w genyen. Ou konprann? Sa, mwen ba w on egzanp. Mwen ba w on egzanp. Paske m konnen ke gen moun ki vrèman. Gen plizyè ankò, wi. Paske, ban m di w, m konnen gen paran ki vrèman atache a pitit yo. Gen paran ki bezwen konnen. Ou konprann? Ban m di w, imajine w, manman w nan kay la, papa w nan kay la. Kounya la, ti tripotay, ti antre soti, ou konprann? Kounya la, fi a, manman an pral dekouvri defo mari a. Pandansetan, se bagay ki ta sipoze entim antre mwen menm avèk madanm mwen. Ou konprann sa m di w lan? Kounya manman an ap vin tande, ap wè dan pwoblèm. M pral ba w, natirèlman, lè ke nou marye, Flò gen dwa fè m yon bagay la m pa renmen. Oh, Flò gen dwa di m yon bagay la oubyen l fè m yon bagay m pa t atann sa de li, epi sa deranje m, epi m montre Flò m pa kontan. M pa pral derespekte l, ok, paske li se madanm mwen, men m ap montre l, m ap di, ah cheri konsa k pase, sa w fè m nan pa fè m li ankò. M pa renmen sa w fè m nan. Oh, sa ka rive, ton vwa w monte. Egzakteman, pou w montre moun nan ke. Paske ou fache. Ou montre moun nan ke w fache, ou montre moun nan mekontantman ke w genyen pa rapò avèk yon bagay moun nan fè w. Men imajine w, si pa egzanp manman Flò la, m p ap ka fè l. Ou sa m di w nan la? Paske si m al fè l, manman an gen dwa pa konprann sa k ap pase antre nou an. Li gen dwa panse kòmsi m ta di w se yon pwoblèm ke nou genyen, se gwo, gwo, gwo kont nou genyen. Poutan e pa kont. Nou sèlman, ou fè m yon bagay, m ap klase w, m ap montre ke sa w fè a li pa bon. Ou konprann? Oubyen m gen dwa nan chanm mwen la m ap diskite, epi m vin pa ka, m vin pa ka natirèl. Oubyen m oblije reziyen m. Non, se serye. M oblije reziyen m, m kite tout bagay pase. Paske m pa vle, oubyen manman ap vin di, mezanmi, sa nou genyen, piga nou goumen non, eksetera. Sa vle di. Mezanmi vin frape pòt la, mezanmi, atansyon, atansyon. Sa vle di. Natirèlman palan, li p ap ka rete vre san l pa di anyen. Non, e, oh, moun nan sansib. Paske gen moun nan gen dwa ki di konsa, non, but li jis p ap okipe de sa. Non! Pa egzanp, ou gen Mayela, ou gen Mayela la, oubyen m gen Mayela nan yon kay, pou m ta wè Mayela ap pale, ap pale yon fason avèk li, sa ap fè m, sa ap deranje m. Yeah, nou mete nou nan pozisyon an. Ou konprann? Poutan, Mayela gen dwa pa pale lèd avèk moun nan, men l sèlman ap montre moun nan ke l pa renmen sa l fè l lan. Ou konprann? Men jan m di w lan, anpil gason yo p ap fè l menm. Y ap just reziyen yo bre l, men ipokrizi a wi. Y ap reziyen yo bre bagay la, yo pa di sa k pa bon an, paske moun nan nan kay la. Yo pa vle reyaji oubyen ap tann lè moun nan pa la. Oubyen, sitou, m pa konnen pou lòt kote yo, bon, Ayiti tou, gen de kay tou, kay yo, imajine w, yo vrèman tripotay. Sa vle di, nenpòt kèlkeswa kote moun nan ye nan chanm nan, l ap tande sa k ap pase nan lòt chanm nan. Ou wè sa m di w? Kounye a la, imajine w, m gen dwa ap byen pase avèk Flò. Flò ap kriye. Ah wi, sa k pran m jodi a la? Sa k pran m di jodi a? M gen dwa, ban m di w, m gen dwa ap byen pase avèk Flò. Flò ap rele. Premyèman, Flò gen dwa pè rele paske l pa vle pou moun tande, paske gen moun nan kay la. Dezyèmman tou. Epi tou pou y al fawouche m, epi tou lè w sòti yo gentan sispèk. Yeah, pou y ap di mezanmi, sa fè, sa mare w gen, oubyen tou, m gen dwa, ou gen dwa ap bagay, moun nan li menm li gen dwa panse kòmsi ta di w, se toufe m ap toufe w. Gon jan w ap plenn, gon jan w ap kriye, moun nan gen dwa panse kòmsi se toufe m ap toufe w, poutan e pa toufe m ap toufe w. Mezanmi, mwen ke Alex n ap byen pale la vre. Genlè pito m stop bagay la, paske m pa wè, m pa wè nou ap voye, nou ap voye ti kè, n ap voye ti like monte. Egzakteman. Kounya la, otomatikman kounya la baby, m fin, ou fin, kounya la, ou fin. Si se kou w ap bay Flò. Y ap mande si se kou. Y ap mande, oh, li oke? Nou oke? Bagay sa yo, oubyen tou w ap kriye nan dan, w ap plenn. Ou anvi eksprime w, ou konprann, men kounya ou pa ka eksprime w ouvèteman. Sa se gwo mwen ki la. Mezanmi, se yon reyalite li ye, e se yon facts. Se yon bagay ki vrèman. An nou gade kèlke ti kòmantè paske nou vle, nou pral fini paske dezyèm nan plis gen bagay pou nou pale toujou. An nou avanse. E m renmen e mache cha, Wilben di mache cha, e nou gen Erline ki di imedyatman manman an nan kay la, nou pa janm granmoun vre. E se vre nou pap granmoun vre. Epi l ap toujou pran pou menm timoun oswa pitit ki avèk li a, avèk kote l ap pale a. Egzakteman. Egzakteman. Li pa pran pou timoun. E pandan w di sa, gon bagay ki vin raple m tou. Madanm yo konn gen de mòd tou, yo tou pran woulib sou manman yo. Kounye a manman an tou tounen bòn oubyen sèvant, si m kapab di l konsa, nan kay la. E pandan w di sa, gon yon moun ki t ap di m tou, yon zanmi m, li di m konsa ke mari an pa gen pwoblèm non, manman an nan kay la, li k toujou fè manje maten, midi, swa. Sa vle di, sa vle di. E, li pa gen pwoblèm a sa, non. Sa vle di bagay yo, bagay yo anpil. Ou konprann? Yo anpil. E paske m bezwen, m bezwen goute, goute men madanm mwen. Yeah. Paske lè m al lakay li lè m te fiyanse, li fè m konnen li fè manje a, men m pa konn se pa t manman l ki te konn fè l. Kounye a la, lè m lakay la, kounye a, lè m lakay m te posede pou m jwi men madanm nan. Epi lè sa manman ap plede fè manje, a, yon pakèt koze. Yon pakèt koze, wi, men m twouve ke li vrèman, e jan m di an, m pa di ke si moun nan, presizyon, Efezyen 2, Efezyen 6 vèsè 2 li di w, obéissez à vos parents. M pa di w pou pa onore paran w. Oh, of M pa di w tou, si paran w pa gen pèsonn, pou w abandone l, kite l nan lari. Non. M pa di sa non. M pa di pou kite paran w nan lari. Paske m gen tan gen moun ki ta, moun ki ta mal konprann sa. Yeah, e se, pandan w pral di sa tou, baby, e se lè m fè yon sondaj de nan kilti nou yo, e m wè afè bagay manman papa nan kay la, li plis nan kilti nou ayisyènman palan. Poukisa? Paske gentan, nou gentan pa t prè. Gon afè de preparasyon avan pou antre dans le mariage. E nou pa bezwen sensè, nou pa bezwen nan bay manti a sa. Pi fò moun yo marye vre men yo pa vrèman prè. So pa t gen okenn preparasyon ki te vrèman fèt. E se sitou nan kesyon paran nou yo tou, e le fait que ekonomikman palan, konn gen de difikilte, epi paran lè l te tankou kòmanse li pa t gentan gen yon plan li menm tou, pou lè l konnen pitit li marye pou li menm pou l ka rete avè l. So, yeah, bagay sa, yo vin, bagay yo, yeah, yo te vin tèt anba e se sa k fè li vin yon pwoblèm, e se sa k fè tou ou toujou wè moun yo end up, swa yo avèk manman yo, oubyen yo avèk papa yo. Yes, yes. So, se yon reyalite l ye. Nou salye Raphaël, nou salye Louzmine ki fèk rejwenn nou la, nou salye Princess Judy, nou salye Joniel Bazil, mezanmi nou salye tout moun, Loudwine Michel, nou salye w, mèsi, y ap di good job la, bon bagay. Mèsi, mèsi. Nou konnen si bagay la bon, rele yon lòt moun. Rele yon lòt di l. Mèsi a tout nouvo yo, kòm nou kapab wè, nou gen e chanèl sa tou ki se Bendy and Flore, e nou link, nou pin link lan anba comment lan, ale al gade pou kapab wè plis bagay de Bendy and Flore, paske nou nan spesyal maryaj, kite m di nou sa, nou nan spesyal maryaj. So, pou n kapab fè yon ti pase, paske n ap klotire sa, paske m pral bay Princess Judy ti posiblite pou l kapab rele jodi a pou l bay opinyon l. M panse Wilmène tou bezwen rele, gen plizyè lòt moun la ki bezwen rele. M pral ban nou rele, paske sa k fè nou oblije pran l, paske n ap kite pati sa, n ap kite premye pati an pou lè moun yo kapab rele, pou yo kapab, si yo vle tounen sou li, pou yo vin tounen sou li. Men sa m te vle montre yo, ke sitou, m pa di ke ou pa dwe gen moun avèk ou. Ou konprann? Men, vèsè sa a ap aprann nou konnen ke lan yon relasyon pa gen entèmedyè. Pa gen al rele fanmi, al rele zanmi, al rele moun. Se mwen avèk madanm, kite tout paran pou m kapab, pou m kapab ale. Lè ke w fèk derape, kite m di sa ankò. Lè ke w fèk derape, m kapab di de 0 a 5 an. Ou konprann? De 0 a 5 an, m kapab di sa konsa. Lè sa a se lè daprantisaj. Se lè w ap aprann konnen ki moun ki ansanm avèk ou an. Se lè w ap aprann konnen ki karaktè moun ki ansanm avèk ou an. E lè sa w ap aprann konnen ki challenge, kòman ke n kapab jere challenge, kòman ke n kapab jere konfli ki kapab vini antre nou. Ou konprann? Gen anpil bagay m pa t konn de Flore. Se aprè maryaj m ap dekouvri yo. E m si e sèten Flore tou se menm bagay la tou, gen yon seri de bagay ke w pa t konnen de mwen. Se atravè e maryaj ke w fè l. Ou konprann? Kounye a, lè w gen yon lòt endividi nan kay lan, li otomatikman ipoteke lè ke pou ta aprann konnen ou vin fè twòp konsesyon, ou pe, ou pa di anyen, ou bagay sa yo, e ou vin vag, e ou pa pran responsablite ou antanke madan marye, ou toujou parèt pitit manman ki nan kay la, ou konprann, sa vle di, gon pakèt koze. W ap pran woulib sou sè, w ap pran woulib sou manman. So, se sa k fè nou di ke li enpòtan, li enpòtan guys, li enpòtan pou ke nou kapab kite papa nou a manman, pa abandone, men kite papa nou avèk manman nou pou ke nou kapab ale atache avèk madanm nou oubyen atache avèk mari w, depandaman de kòman kòman kontèks la ye. Ok? E baby, pou avan nou fini, mwen m toujou di sa, pa gen anyen nan Bib lan ki pa gen enpòtans li. E imedyatman ou pran l a la lejè, w ap vin wè konsekans lan. Se yon facts li ye. Konbyen relasyon paran kraze la? E pa menm paran sèlman, gen jan w di an, ti fanmi, ti zanmi. Ti tripotay. Ou konprann sa m di w la, ou gen yon zanmi la, li pa gen kote pou l rete, ou ba l fè yon ti ladesant nan kay ou annatandan, epi tou l tou rete la, li vin tou yon pwoblèm anndan fwaye an, li konfòtab, li pa janm. Yon pakèt. pakèt bagay. E se ou konn ap tande de moun, moun ap pale, toujou menm bagay sa yo, pwoblèm sa yo. Sa vle di, e pa pou 100 rezon li di. Fi yo konn pa janm ka antann yo avèk bèlmè yo. Yeah, bon, bèlmè tou, yeah, pi fò ladan yo tou. So, sa vle di guys, li enpòtan, li enpòtan pou ke nou kapab konsève, sonje kle sa. Kle sa, se yon kle ki vrèman enpòtan, se yon kle prensipal. Li vrèman enpòtan lè ke ou pral, lè ke ou pral antre dans le lien sacré du mariage, pou pa fè erè sa. Pou pa fè erè sa. Si pa egzanp, ou nan difikilte, m ka eseye konprann. Men, pandan ke ou nan difikilte a, w ap jere moman sa pou 1 an, pou 2 zan, pa twò konfòtab. Pa twò konfòtab, yeah, egzakteman. Chache de mwayen posib. Si manman w gen pwoblèm sante, si w wè gen yon lòt moun, ou ka peye, ou ka ede. Ou konprann sa m di w lan, ki pou bay manman w swen, ki pou ede papa w, ki pou ede kèlkeswa moun nan, men ou fè li. Epi tou toujou tcheke sou li, ou al wè li. So, se yon bagay ki just nòmal, m pa janm wè si sa se yon pwoblèm li ye. Men yo try pou yo mete l nan sou nou kòm yon pwoblèm oh nou vag sou paran nou yo oh y ap di w engra. Men pa bliye ke manman w ak papa w tou yo te fè vi yo ok yo te fè vi yo deja tou e se si nan epòk yo te fè vi yo a yo te pou kont yo tou nan kay yo genyen ladan yo laplipa. Ok dezyèm san pli tarde n ap antre dezyèm kle ki enpòtan li di w s'attachera à sa femme. S'attachera à sa femme. Ok. So, kounya la, m pa bezwen, m pa bezwen antre twòp ladan l. Paske yo te di l'homme quittera. L'homme quittera son père s'attachera à sa femme. Li pa di s'attachera à son homme. So, m pa konn, m pa konn sa lòt moun yo ap pale a mwen menm. But li di s'attachera à sa femme. M fèmen parantèz la. M ap avanse. Kounya la, ou wè yon lòt vèb la ki parèt. Ou te wè kite talè a. Kounya ou wè atache. Atache. Kisa atache vle di pou ou, baby? Kòman w konprann atache? Atache se yon bagay ki vrèman, anfen, like, ou ansanm avèk moun nan, tout sa ke ou vle pou fè, ou try pou ede ansanm avèk moun nan. Ou vrèman close, m ka itilize lòt sa, ou vrèman close moun nan, ou prèt pou pwoteje moun sa, ok? Ou prèt pou pwoteje moun sa, ou prèt pou fè bagay ki pou fè l plezi. Exactement. Ok? So sa vle di li vrèman enpòtan, e pa pou 100 rezon ankò m ap di sa. Dezyèm kle, Dezyèm kle vèb sa, li vrèman enpòtan nan le mariage. Ban m di w, otomatikman, lè w wè atache, ou wè liye. Oh yes. Ou wè konekte. Oh yes. Ou wè branche. Ou wè kòmsi m ta di w yon pakèt de sinonim ke m te ka. Yeah, yo Ede m non, ede m avèk sinonim. Eseye voye kèlke sinonim pou mwen non, mezanmi. Voye anba live la. Voye kèlke sinonim. Lè w wè atache, ou wè kòmsi m ta di w e antremele, antre youn nan lòt. M pa konn kòman m te kapab ba l. Paske se yon obligasyon ke w genyen, baby, jiskaske lamò nou separe. E sa w sot di? E sa w sot di nan maryaj lan? Ou fè ti figi w byen chèch, ou fè ti bouch ou byen pwenti, jiskaske lamò nou separe. Sa vle di ou atache w avèk moun nan jiskaske lamò separe nou. Sa vle di, lè w atache w avèk yon moun, ou pa ka fè anyen san li. Ou konprann? E si m ta. E se ou pa ka fè yon bagay ki pou vrèman ap nwi li. E si m ta ale menm nan Labib ankò, nan Jan 15, vèsè 7, l ap di konsa ke li menm, li se pyebwa a, Bondye di, Je suis le cep et vous êtes les sarments. Mwen se pyebwa a, ou menm nou se branch lan. Li di konsa ke si nou demere atache, si branch lan demere atache a pyebwa a, l ap pote fwi. Men si nou pa demere, si pa demere, y ap koupe nou jete, paske depi yon branch pa ka bay fwi, yo koupe l jete, paske yo fè chabon avèk li, paske ou pa ka bay fwi. Ou konprann? Epi li pral kontinye pou l di, Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Se konsepsyon sa ke w dwe genyen lò ke w avèk moun nan. San madanm nan, m pa ka fè anyen. San mari a, m pa ka fè anyen. Paske nou de a, nou sipoze met tèt nou ansanm. Tout sa n ap planifye, fò ke nou planifye l ansanm. Nou de nou fò. Ou konprann? Sa vle di, nou toujou ap pataje ide. Ou konprann? Sa vle di. Toujou gen ti pale. Yes! Sa vle di, nou toujou ap panse avèk avansman nou. Sa vle di, nou sipoze fidèl youn ak lòt. Oh yes. Ou konprann? Fidelite. Se pou lanmou toujou ap boujonnen nan moman lajwa kou nan moman tristès. Yes. Paske nou atache. Lè bagay la pa bon, nou reziyen nou ansanm. Lè bagay la bon, nou rejwi ansanm. Konbyen moun, m sonje papa m, papa m konn ap di m sa. Yo te rive nan yon pwen kote ke yo rive pou yo manje, se alyans yo wi yo konn plane. Alyans wi, bag li wi, li plane pou yo kapab ba l yon ti kòb pou l kapab, menm si li pa t li t ap manje aransò pandan tout semèn nan, men at least dimanch lan pou l ka ba madanm li yon chicken. Wè sa m di w? Pou l ka ba madanm li yon ti poul. Yon ti poul. Sa se te tan difisil. Tan difisil. Men aprè kounye a la, tout bagay sa yo vin rezoud, moun yo t ap pase mizè ansanm, yo vin ap rejwi ansanm lè gen lajan, lè bagay yo bon, lè bagay la vin bon pou yo. Men ou konnen ke anpil fi, lè bagay la pa bon yo kouri. Depi mizè, ou pa wè gen anpil relasyon, depi ke nèg la, depi nèg la pèdi travay, fi a kite. Fanm pa ka soufri. Sa vle di guys, non, ou atache avèk moun nan. Sere kole. Pa kite yon twou vid. M toujou renmen di sa, pran yon ti tan pou nou ka reflechi kisa ki ka fè nou atache ak lòt. Fò w kapab reflechi ak sa. Kisa k pral fè w atache l avèk lòt? Èske se lajan? Èske se lajan k fè w atache avèk moun ou an? Èske se sèks? Èske se sèks? Kisa k fè w atache avèk konjwen w lan? Èske se 6 pak yo? Bon. Èske se 6 pak? Èske oubyen èske se gwo pans? Fò n lage bagay la jan l ye a, ou konprann? Gen moun ki gen 6 pak, gen moun ki gen yon gwo pak. Gen yon gwo pak, one pack. So, èske kisa, èske se bote? Èske se bote moun nan? Ou konprann? Èske se timoun yo? Èske se timoun ke nou fè a ki atache nou? Èske se pou n kapab fè sosyete wè? Wè. Ou konprann? Eksetera, eksetera, nou te kapab pran plizyè egzanp. Fò n chache yon bagay ki pèmèt ke nou atache youn ak lòt. Paske li enpòtan pou ke nou kapab demere atache. Si sa yo. Èske se rezidans? Èske se rezidans? Fò gon bagay ki atache w. Paske anpil moun yo fè, jan nou te pale de sa dènyèman an. E move motivasyon. Moun nan, kisa ki fè w anvi marye? Ou gon vye motivasyon pou marye. Ou konprann? So kounye a, si se sa yo, ou konnen, ki atache w nan relasyon an, ala relasyon sa se yon relasyon ki riske gen gwo pwoblèm. Paske bagay sa yo se vanite yo genyen. An gen de fwa, e pa jan m te di a, pa tout fwa lajan ap la. Bèl bote moun nan gen dwa genyen an, yon aksidan, yon aksidan kapab fè moun nan pèdi bote a, malerezman. Ou konprann? E lè ti granmoun nan kòmanse ap monte, epi ou wè bouch la kòmanse ap pèdi dan. Se yon gwo bagay ou di la, wi baby. Bagay sa yo, moun yo, yo marye a vre, yo antre nan maryaj lan vre, men yo pa konn kisa k ka pase pandan anndan maryaj lan. E se sa k fè ve trè enpòtan, ou di la bouch ou nan sante kou nan maladi. Nan sante kou maladi. Nan richès. Ke w rich, ke w pòv. Ok? So sa vle di, e pa pou 100 rezon pawòl sa yo la paske yo konn rive. Ou ka fèk fin marye la e le moman ou te gon bon djòb la, ou pèdi travay la. Challenge. Sou dekonekte. Yeah. E Wilmendy se sou dekonekte, tout sa yo se sinonim pou atache. Yes. Ou konprann? Sa vle di, m pral ba w ankò tou. Malerezman, gen anpil bagay, gen anpil ka sa ki rive aktyèlman la. Kote ke, le fè ke pou yo fè konbyen ane yo poko ka, yo poko ka anfante. Wi, bon, sa se yon lòt. Epi kounye a la, relasyon an vin pa ka kontinye. Yo pa ka ke rete atache. Yes. Ou konprann? Sa vle di gen yon pakèt challenge ki pral vini. Yeah, yon pakèt Men fò konnen, fò prè pou nenpòt kisa k ap vini an. Yeah. Pou ke ou kapab demere atache. Bon, bagay timoun sa vrèman konn vin pote yon gwo kriz nan relasyon vrèman vre. Yes. Paske sa ka rive, sa vin rive pandan ke nan relasyon an, youn nan moun yo pa ka anfante. Èske ou pral lese konsa oubyen yo poko kapab? Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke Kòman ou pral. Èske ou pral sipòte l? Èske ou pral sipòte sa? Èske ou pral kite l pou sa? Non, m pral di w sa. Anpil fwa tou, e sa k fè nou te pale de, nou te pale de, e sa k fè nou te pale de, de pa, de premye bagay la se paran. Anpil fwa tou, se paran ki konn ap fòse moun yo. Ah, moun ou an pa kanpe sou anyen. Ou pa wè moun ou pa ka fè pitit, oubyen zanmi ap di w bagay. Wi. Oh, yo rele madanm nan milèt. Yes, ou vin gon presyon de sosyete an, olye pou kapab pran pasyans avèk madanm nan, pran pasyans avèk mari a, pou n kapab chache konnen ki kote pwoblèm nan ye, pou ke n kapab eseye rezoud li, ou vin gen presyon. Presyon sosyete. Ou konprann? Kounye a la, ou vin kòmsi nan di w, ou gen dwa poko, ou gen dwa pa de, ou gen dwa poko dezatache non, men w ap mal viv avèk moun nan. Ou pa ba moun nan valè ke l merite. Ou pa kouche avèk moun nan ankò. Ou wè sa m di w? Ou kouche yon bò, moun nan kouche yon bò. Ou pa ba l respè ke li merite, eksetera. Kounye a, youn gentan enfidèl. Imedyatman ou enfidèl, ou gentan dezatache. Sa se yon kle li ye, paske ou ale yon lòt kote. Ok, sa vle di ke tout sa yo, fòk ou panse ke yo ka vini nan maryaj lan. E lè yo vini, kòman ou pral bay? E sa fè m di tou, lanmou an vrèman se umbrella a tou nan sans sa. Yes. Paske lanmou mande anpil sakrifis. Anpil sakrifis. Li mande sakrifis, li mande pasyans. Sitou nan mond sa n ap viv lan. Paske anpil fwa, moun yo, kòmsi m ta di w, yo ap gade lòt relasyon pou yo kapab jije de relasyon pa yo a. Lè yo wè moun sa yo ap byen pase, moun nan di fò l te byen pase tou, epi kounye a la, li vin egzije moun nan. Ou konprann? Pa egzanp, ou gen dwa wè, pou anivèsè, moun nan mennen moun nan nan yon gwo peyi. Oubyen moun nan ba moun nan yon gwo kado. Lè moun nan li menm nan, li ba l yon kado, li twouve ke li twò minim. Sa twò minim. Paske vwazen an bay vwazin nan yon pi gwo kado. Zanmi m nan, mari l ba l yon bèl kado. Mwen menm gade sa w ban mwen. Sa yo mete yon pakèt challenge. So, kon di moun yo, social media, sa vre, li mete yon pakèt challenge, lè w ap gade moun yo k ap poste, k ap this, k ap that, so li vrèman, fò w konn kòman pou jere enèji sa yo. Egzakteman. E pou pa prese yo. Egzakteman. Sa vle di, fòk nou toujou ap fè nouvo eksperyans. Fòk nou toujou ap met chalè nan lanmou, paske nou atache. Ou konprann? Paske lènmi an li menm, l ap pouse nou pou n fè bagay yo devan dèyè. E li ap wode tou otou. Pa bliye ke li se yon, kòman di moun yo, akizatè, e li se yon riz, li riz, li rize anpil. So sa vle di li toujou ap wode otou de relasyon koz li pa kwè nan inyon. Sa vle di toutotan li ka jwenn yon fason pou l mete separasyon, li ap try. Depi l jwenn twou vid lan, l ap try. E sa fè, on top of everything, tou nan tout umbrella a tou, pa bliye Bondye nan mitan, anlè nèt, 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 nèt. Ok? So li anlè nèt. Men an menm tan tou, m te toujou konn ap di tou, Bondye nan bagay yo, men Bondye ba nou konesans, li ba nou entèlijans pou n konn kòman pou nou jere dè choz. E m toujou di se pa tout bagay se priye pou al priye, gen bagay la ki ka tou rezoud la menm. Ou di non, m p ap fè sa. Ok? M di non, m p ap fè sa. Sa vle di, gen de bagay se desizyon pou pran ladan pou di ke ou pa fè l. E gen bagay tou ki se ka se pou pote l bay Bondye. Ou konprann nan relasyon an. Sa vle di moun yo yon ti jan pa konn melanje choz yo. Anpil fwa tou moun yo fè bagay yo devan dèyè. Yeah, devan dèyè. Ou wè sa m di w? Moun nan kòmsi m ta di w, li di konsa ke moun yo nan tout zafè yo avan. Yeah, Bondye ba w prensip lan. First of all, li ba w prensip lan, li ba w kòman bagay yo fèt. Li nan tout zafè l avan, apre sa li kite paran l. Lè l kite paran l, lè w panse li pral marye, li di w non l ap plase. Paske fò l eseye pou l konnen èske moun sa l kapab viv avèk li. Ou konprann? Apre sa, yo gen dwa deside pou yo marye. Ou konprann? Oubyen yo fòse marye. Ou konprann? Sa vle di, ou gen yon pakèt koze ki pral vin koz. Ou wè, e sa k fè w wè anpil moun marye, men pa gen anpil ki atache, ki rete atache. Ki rete vre, ki atache. Ou konprann? Si sèlman ou te ka tounen yon ti fomi, jan moun yo konn di a, ou ta wè ki deblozay, ki pwoblèm mizik ki gen nan kay sa. Paske moun yo, yo parèt. Sitou nan kominote kretyèn nan gen anpil ipokrizi. Lè w wè moun yo nan legliz, madanm a mouche, ou wè yo parèt de moun ki konekte. Poutan dyak la konn ap fè gwo koze sou madanm ni. Ou konprann? E pawòl k ap di anndan kay la, se pa atmosfè kretyen. Ou konprann? Ou wè moun sa yo dezatache, men lefètke yo konnen depi yo rive nan legliz la, moun nan, madan entèl, frè entèl, madanm entèl, yo oblije kole ansanm. Yo oblije ri, yo oblije kole, yo oblije montre ke tout va bien. E se sa, ooh! Ipokrizi, I hate it. M rayi ipokrizi. So guys, nou te vle montre w kisa, kijan fè ke li enpòtan pou ke w kapab demere atache. Lè w atache avèk yon moun, pa gon bagay w ap fè moun nan p ap fè l. Lè w atache avèk yon moun, tout kote w fè moun nan la. Ou konprann? Pa egzanp, m gen dwa p ap travay menm kote avèk madanm mwen, men lè ke m nan travay la, madanm mwen la. Paske madanm mwen toujou nan mwen. Madanm mwen toujou nan kè m. M toujou ap panse a madanm mwen. M toujou ap ekri l. Ou konprann? Si kounye a la m ta vle fè yon dezòd, m konnen madanm mwen ap gade m. E se espri atachman sa ou bezwen konnen. Pou w di konsa, a, madanm mwen ap gade m, m pa ka fè sa. Paske otomatikman, se mwen ak madanm mwen, paske se nou, nou atache. Ou konprann sa m di w la? Oh, e la nou pral vini nan de, twazyèm nan. Egzakteman. Sa vle di, li enpòtan, li enpòtan, guys, pou ke nou kapab metrize aspè atache a. Pa di konsa ke m ap antre dans le mariage epi m pral fè afè pa m. Non. Fò w konnen ke depi ke w antre dans le mariage, ou pa menm moun nan ankò. Ou pa jèn fi a ankò. Ou pa jèn fi zanmi ap vin pran pou n al nan plezi. Yeah, m toujou di sa. Lè w pou kont ou, ou alèz pou fè sa w vle. Men imedyatman ke ou ansanm avèk yon moun, ou pa ka fè sa w vle ankò. Ou pa ka toujou ap act tankou jan ke ou t ap act lè w te single. Yes. So, maryaj pa fèt konsa. E se si m toujou di sa tou. Depi yon moun ou santi ke ou egoyis, like, ou vrèman self-centered. Oh, yeah. Ki jan yo di bagay sa? Ou vrèman ou menm, ou menm. Maryaj pa fèt pou ou, paske maryaj pa janm ou menm, ou menm. Non. Pa janm gen mwa. Non. Pa gen le mwa. Se nou. Nou menm. Se nou menm. Tout sa n ap fè, n ap fè. Ann fè. Ann fè. Imedyatman ou konnen ke se konsa w ye. Ou wè sa w di a tèlman, tèlman fò. Ou pa ka fè. Gen, wè lè moun yo atache avèk yo, ou pa bezwen wè fi a non. Gason an ka reponn pou fi a. Wi. Ou pa bezwen wè gason an, fi a konn sa l pou. Paske yo tèlman atache youn ak lòt, youn, yo di menm pawòl. Oh, e sa m ta pral di tou, sa bèl vrèman vre. Yes, ou jwenn Li panse menm jan avè w. Yes. E sou tout longè nou ye, nou sou toujou sou menm longè. La, waw. Paske nou atache, nou atache, li vrèman bèl. Lè w atache avèk moun nan, nou toujou ap pataje ide, nou toujou ap pale, nou toujou ap kominike. Otomatikman, nou vin aprann konn lòt. Nou vin konn ki tanperaman lòt. Menm si ke ou gen dwa vrèman, pa egzanp, ou gen dwa vrèman busy, m pa vle deranje w, m kapab pran yon desizyon dèyè do w paske m konnen e sa w t ap chwazi fè. E aprè lè m tounen, m di w sa, sa pa pral deranje m nan anyen paske m gentan konnen ke ou pran bòn desizyon an. Paske ou atache, ou p ap janm ta renmen fè m mal. Ou konprann? Yes, sa se youn nan bagay lan tou. Le fait que imedyatman ou fè youn nan moun yo mal, konnen ke se tèt ou ou fè mal. Ou atache. E nenpòt moun, Nou konekte. Si w fè youn nan yo lèd, se ou menm ou fè lèd. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di se konsa ou bezwen atache, ou bezwen ou antann ou ansanm avèk moun ou avè l la. Trè. M gen kanè pa m, ou gen kanè pa w. Nou pa fòme yon sèl chè. Nou pa yon sèl chè. Tout bagay yo konbine ansanm, epi tou annapre, ou make sure ke tout bidjè nou gen mansyèlman palan, nou jere sa ansanm. Egzakteman. Ou pa ka di m konsa ke nou fòme yon sèl chè pou w ap fè m mal. Otomatikman ke w ap fè m mal. Se tèt ou w ap fè mal. Se yon sèl chè nou ye. Yeah, nou te di sa talè. Se yon sèl kò nou ye. Sansibilite an. E, m swiv yon bagay byen cheri. Lè w sansib pou moun nan, ou toujou prèt pou fè de bagay pou pa fè moun sa fache. W ap pwoteje l. Ou pa ka di m konsa w renmen m epi tou tout tan w ap fè m fè kòlè. Trè enpòtan. No. Ou pa renmen l vre. Ou pa renmen l vre paske ou vle tankou pou madanm ou gon pè. Yes. Li, oh te gon sè ki te di sa wi, waw m bliye li. Men e jis pou montre w tankou yo montre w ke fi an se tankou yon jan bay mezon an epi tou mari an menm li bon tankou pou l bay fi an pè. Li santi li bon lè tankou ou gen mari w li fè w santi w at peace. Atmosfè pè. Yeah, atmosfè pè. Se yon gwo bagay li ye. Lè w gon mari ki ba w pè, ki fè w santi ke tout sa li konnen ke li ka fè w, li ka afekte w, epi tou li vin chwazi pa fè li. Ban m di w, lè ke nou ansanm, nou gen yon misyon. Ki misyon nou genyen? Pou nou fè lòt plezi, pou nou fè lòt kontan. Kounye a imajine w pou se mwen menm k ap fè w kriye. Hein? Si m gen misyon pou m toujou fè kè w kontan nan relasyon, m pa ka yon moun k ap fè w kriye. Non. Ou konprann? Sa vle di mwen fè la misyon m nan. Paske sa m te di, nan bonte, nan maladi, nan richès, m ap toujou la pou ou. Epi otomatikman kounye a la, se mwen menm k ap fè w pase move moman nan lavi w. Se mwen menm k ap fè w kriye, se mwen menm k ap fè w viv de move eksperyans nan lavi w. Pa rapò a vye konpòtman, gen moun ki vin fè tansyon nan maryaj, gen moun ki pa t malad. A pati de maryaj la yo vin malad. Paske yo vin ap fè kòlè, yo vin ap jere yon pakèt dosye, yon pakèt strès, depresyon. Ou pa sipoze mete konjwen lan nan fason pou l ap strese tout tan. Yes, yes. Ok, lè gen de bagay ki ka vini, nou jere yo ansanm. Ou konprann sa m di w lan? Men, afè bagay pou se ou menm k ap kreye atmosfè ki pa bon an, sa, lè konsa ou vin fè m ap poze tèt mwen kesyon, èske w renmen m vre? M te di talè a, medam yo koken. Medam yo gon mòd yo di konsa kòb pa yo a se pou yo fè shopping, se pou yo al fè zong, al fè cheve. Epi pa gason an li menm, li la pou l kapab jere bil, jere antretyen kay la. Bon li menm pa l la menm l ap sere l. Non, ou pa ka fè l konsa. Paske nou pa gen pa, pa gen pa m. Se ansanm pou nou met tèt nou ansanm. Ou konprann? Sa se yon aspè. Dezyèm aspè ankò ki pral pase, m konnen anpil moun pral kouri dèyè m. Ou pa ka di m konsa ke telefòn ou gen kòd sou li. Ah, bagay sa, se yon gwo pwoblèm li ye. Ou pa ka di m konsa ke ou se madanm mwen pou telefòn ou gen kòd. Telefòn ka gen kòd wi. Paske ou gen dwa, ou gen dwa kòmsi pou lè w al travay, lè lòt moun, ou pa vle moun al nan telefòn ou, bagay. Men l konn password lan. Men m konn password lan. M sipoze konn password lan. Si m bezwen al regle yon bagay nan telefòn, fò m kapab al fè l. Yeah, e pa mwen pou di, cheri, mete password ou pou mwen. Ou konnen gen moun k ap viv ansanm, men moun nan pa ka manyen telefòn li. Of course. Moun ki marye m ap pale w wi. E pa de moun m di w e frè ak sè non. M di w de moun ki marye, moun sa yo se de moun ki dakò pou yo nan alyans ansanm, ok, yo kite paran, yo vin mete kò yo ansanm nan yon kay, epi yo di konsa ke nou chak gen vi prive nou. Don't touch on my phone. Baby, mwen pa, sensèman m toujou di sa, sa se de lipokrizi. Moun nan moutre w it's ok, yeah, relasyon m ap byen mache, wi, se konsa nou fè l, e pa gen okenn pwoblèm, e pa vre. Mwen m pran otorite pou m di e pa vre. Gon moman w ap rive nan wout la w ap di, Mwen menm, m konnen jan m di w la, gen moun ki dwa fa, gen moun ki dwa pral voye wòch sou nou la. Ou pa ka genyen telefòn ou pou madanm ou oubyen pou mari w pa konnen kòd la. E se e pa sèlman, ou konnen, isit ou isi, moun yo gade, Pou al nan mesaj, gon yon kòd. Pou al nan WhatsApp, gon yon kòd. Pou al sou Facebook. Sa vle di tout kote w vire, menm pou fè yon apèl, pou si w antrave pou w rele 911, fòk w konn kòd la pou w antre ladan l. Mezanmi! Non, e sèl bagay 911 bay vre, kèlkeswa telefòn ou te gen kòd ou gen aksè pou rele. Non, se jis pou montre w nan ki fason moun nan kòmsi m ta di w, li sere. L ap viv yon... Yeah, l ap Donk, kisa w ap sere? Wi, kisa w ap sere? Kisa ke ou gen nan telefòn ou? Dayè, nou te pa ta sipoze gen sekrè antre nou, antanke de moun ki marye. Pa sipoze gen sekrè. Kisa w ap sere? Kisa w pral sere nan telefòn nan pou mari w pa konnen oubyen pou madanm ou pa konnen? Mezanmi, fè m tande nou anba kòmant la. Kisa n panse, mezanmi? Èske n ap bay kòd la? Èske n ap bay kòd la? Èske n ap bay password telefòn nan, mezanmi? Èske n ap bay password Facebook la? Ann ale, ann ale, ban m yon ti ide pandan ke nou pral fè konklizyon la pou ke n kapab pran kèlke moun ki vle rele. Ann ale, ban nou ti ide. Kisa w panse, kisa w panse? Paske, bagay sa fè anpil pale anpil. Moun yo di konsa ke, m kapab gen vi, m kapab gen vi prive m, ou konprann? Ou pa sipoze al nan telefòn mwen. Telefòn mwen se vi prive m. Pa gen vi prive nan relasyon maryaj. Pa gen vi prive nan relasyon maryaj. Sa vle di, otomatikman, ou fè sa, ou mete dout nan tèt mwen. Yeah, dout. Ou konprann? Otomatikman, ou fè sa, kisa w ap kache? Kisa w gen pou kache m? Kisa w gen pou kache m? But, ou konnen gen moun ki konn di, ok. So, ou panse ke se ba w kòd lan ki pa pwoblèm nan si pou m fè yon bagay, m ka toujou ba w kòd lan, ou gen aksè, pito m gen yon lòt ti telefòn kache. Gen yon gason ki fè sa. Gen anpil nèg ki koken nan sans sa vre. It's ok, telefòn, telefòn yo la, eben sa map di w so, ki relasyon sa ye anyway? Ou konprann? Sa vle di, nou pa, nou pa, nou pa ka nan kach, nou pa ka nan kachotri. E se la pwoblèm, e se la advèsite yo pral kòmanse. Exactement. E se la pwoblèm, paske, m di w sa deja. E kriz yo, e la kriz yo pral vini. Lè ke w ap wè gen anpil relasyon, se sa ki pale. Paske moun nan pa vle manyen telefòn moun nan, moun nan pa vle konn sa k ap pase nan telefòn moun nan, kounye a sa vin mete yon gwo divizyon, mete yon gwo pwoblèm, mete gwo kriz anndan relasyon an jiskaske Bon, m pa menm enterese menm al nan telefòn ou. Gon konfyans ou vin gen moun nan. Exactement. Ou vin gen nan moun nan. Ou konprann sa m di w lan? Paske ou pa ka di m ke w ap viv avèk yon moun pou an dout tout tan pou w gen konfyans. W ap mouri pitit. Yes, yes. Paske sa, li vrèman pa bon pou sante, pou pa ka fè moun nan kredi. Yes. Pou tout bagay ou toujou santi gon bagay, gon bagay, gon bagay. Yes. Ou oblije tankou fè moun nan konfyans pou de seri de bagay pa rive w, sinon w ap fou. Yes. Exactement, m gen dwa vin konn password la, m pa renmen enterese a telefòn ou an vrèman vre. Paske m gen. Epa, apa m konn password telefòn ou? Yeah. Konbyen fwa ou wè m ale, m al nan mesaj ou, m al nan telefòn mwen. Sa yo pa vrèman enterese m vre. Ou konprann? Paske, jan w di an, ou gentan mete m nan yon atmosfè de konfyans. Exactement. Pou m pa bezwen nan ba tèt mwen pwoblèm pou bagay sa yo. Yeah. Ou konprann? Chak moun respekte tèt yo nan fwaye a. Se sa ki enpòtan. Nou pa ta menm bezwen rive nan bagay sa menm. Exactement. Si sèlman nou te dakò pou nou te respekte tèt nou. Mezanmi, nou pral kòmanse pran apèl yo. Nou genlè gen kèlke zanmi la ki gentan ap rele la, mezanmi. Lagel, lagel. Mezanmi, nou pral kòmanse pran apèl yo. Mezanmi, nou pral kòmanse pran apèl yo. E nou genyen Sister Judith. Hello. Hello, hello, sister pa mwen. Bondye beni w. Nou di w byenvini nan Mendy and Flore Show, kote n ap pale de 3 kle, 3 kle ki enpòtan pou maryaj la. Si w la, ou kapab kòmanse pale, nou salye w. Hello. Yes, sister pa mwen, kòman w ye? Ou mèt pale. Trè byen, gras a Dye, Bondye beni w, Bondye beni w, sè Flore. Bondye beni w, Bondye beni w. Frè Mendy, Bondye beni nou. Yes. Se yon vrèman yon bèl e yon bèl sijè. Mwen renmen li, mwen menm kè m cho, m pa ka tann. Nou sispèk sa. N apresye sa. Men gen moun k ap tann la, ou menm ou gentan kouri pran devan, ou pa menm tann sin nan, ou wè ou tou lage. Yes, m gentan lage. vijilans lan. M dakò, m dakò. Ce sont les vigilants. Les violents. Les violents. Afè kòd lan, m di, waw, m di, ah, fò m rele, m pa ka tann pou anonse m lage kò m. Trè bèl sijè. Kisa w pote pou nou aswè a? Ok, nou gentan bay tout vrèman, tout vrèman bèl bagay yo. Bref, sa m kapab di, kòmsi m ka fè pase nan tout nèt, m kapab di tankou jan w wè sè Fleur te di an, l'homme qui perd son père et sa mère, se pa tankou ou abandone fanmiy lan, ou atache avèk madanm ou oubyen ou atache avèk mari w. Sa vle di ke, sa vle di ke anndan kay la, sa ki vrèman ki enpòtan, sa vle di lè w anndan kay la avèk mari w, si w wè gen timoun, gen fi ki abitye a manman yo a papa yo, epi gen gason tou ki vrèman sèl avèk manman yo a papa yo, nenpòt ti bagay yo di, mama, nenpòt ti bagay, papa, ou konn sa fi a fè m, ou konn sa gason a fè m. Sa vle di ke nan titray avèk atachman, sa pa ladan l. Epi lè ou atache avèk moun nan, jan ou wè sèvitè avèk sistè an di, gen de koneksyon, koneksyon yo kenbe fwaye a vivan, koneksyon nou genyen yo. Pa egzanp la, mwen menm dènye fwa, mari m tèlman, kòmsi li tèlman toujou nan telefòn, nan travay, tout moun nan travay mwen konnen, ou konnen, ou nan travay, moun nan ap fè, gen de fwa, ou tcheke moun nan toujou, moun nan pa ka fè 12 èdtan deyò l ap travay, ou fè 16 èdtan w ap travay. Pou se lè w vini nan aswè pou w ap rankontre a moun sa, pa gen atachman. Pa gen atachman. Sa vle di ke depi yon, se nou menm medam, mwen menm m pa t gen matirite ditou, m di Bondye mèsi pou frè Mendel avèk sè Flò, paske mwen menm, e anvan w wè m vin gen ti sa m gen la, m pase anpil nan je boutèy, m pase anpil, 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 e m di Bondye mèsi paske se yon, e m bliye non 2 koup sa yo ki Florida konn fè yon koup pou le foyer, m kapab di nou sa, e se, m te learn anpil nan yo menm, fè kò pase, paske lè w anndan fwaye ou pa ka gen gwosye, ou pa ka gen gwo san, yon moman w fache, epi yon moman w sou goumen, si moun nan di nenpòt bagay, fòk ou toleran. Lanmou lanmou sèlman fòk gen anpil tolerans. Paske m toujou di moun mwen m konn fè travay mari m la pou moun ka jere m toujou di l sa genlè mwen sèlman Bondye te preokipe paske m konn fè travay mwen m toujou di wi mari m vrèman gen ti move jan men m jere l byen mari m bon moun men sa vle di lè w fin konn moun nan ou gentan konn sa l ka fè. Ou gentan konn kòman pou jere l e l konn kòman pou jere w, kounye a nou vin atache ansanm lè lè pa ka viv san lòt. Tout kote w ye fò l tcheke w. Exactement. Gen moun menm k ap di konsa, moun sa e veye l ap veye w. Non, se pa veye l ap veye w. Se paske nou tèlman gen yon atachman. Mwen m rele mari m pitit gason m. Pitit gason m. Sa vle di ke nou tèlman gen yon atachman, moun nan li kè pou ou, li vle konnen kòmsi nan moman kisa w ap regle, kòman w viv, kòman w manje. Konn sa m di w, sa vle di ke se pa anyen pou nève pou sa. Epi m vle di medam yo tanpri, pa pou toutan, epi kòmsi moun nan gon pwoblèm avè w, leve w pran timoun yo kouri w ale. Kote w ale? Mezanmi wo. Ou ale, bon lè w ale a la ou rann li wè, li tèlman pran pawòl. Gen de gason imedyatman w kite kay la, li vin panse an negatif. Li vin panse negatif. Lè w pran timoun yo ale, se pi gwo mechanste w fè nan tèt ou, ki pa al okenn kote. Pa panse ke, oh, se li ki fè m, se li ki pou vin sou do pye m. Listen, kite bagay sa ayisyen sa. An nou bat pou nou sove relasyon yo. Amen. An nou bat pou nou sove fanmi an. Paske sa n ap fè an, non sèlman Bondye kontan, e w ap beni tou. Paske moun di w pa wè se lè moun nan pa la, w ap wè sa w pèdi. E lè w kite moun nan fè yon 2 jou deyò pou wè, w ap wè kòman w ap kriye. E tandis ke lè l nan pa la, ou pa t janm te wè konsekans li te ka fè. Mèsi sister. W ap byen pase la. Mete Bondye nan fwaye w premyeman. Epi afè telefòn kòd la li pa make sense. Timoun, li pa bon. Li pa bon. Poukisa pou m mete kòd, mwen, m konnen iPhone yo mete, yo bezwen kòd. Mwen menm tèt mwen pa la, m pa janm sonje kòd, mwen menm se dat mari m fèt, mete l ladann mwen menm. Paske mwen menm m pa sonje kòd. Ou konprann sa m di w? Yes. Sere kòd la, w ap sere telefòn nan kachèt pou mete kòd. What is going on? Ou strese. Yeah, gon bagay ki wrong. Se nou ki kreye zigzani an. Paske ou te gen dwa pa t nan anyen non. Bon gen fi m konn konnen m konn pale avè yo, yo konn di m konsa ke, ah, ou konnen gen de zanmi ki konn aji de pa gen zanmi, gen de zanmi wè zanmi. Bon, pi bon zanmi se Jezi, aprè sa se kò yo wi. Oh yes! Ah, sista byen pale la. Paske bon di w pa wè, depi w rantre zanmi, ou wè mwen menm sa m ap di w lan la, m di w m di Bondye mèsi pou frè Mendy avèk sè Flò. Paske anvwa m gen ti sa m gen la pa anpil la, ha, m pa fè anpil. Tout sa m ap di w la, m te gen zanmi tou. Bon, nenpòt ti bagay, ou rele zanmi an, ou eksplike l sa misye fè, kisa w panse? Li menm li pa gen mari. Ki konsèy ou panse l pral ba ou? Li gen mari? Men ni papa. Mwen pa gen mari. Men ni. Si m te gen konsèy konsa, mari l la ta rete. Mari l la ta rete. Sa bon, sa bon. Sa bon. Mwen. gwo pou tèt pa li, li gentan, li sòl la kite l ou menm w ap rele l pou fè zen avè l pou bon mari w. Tande kòmè. Yeah, li pa bon. Yo pran yo, paske moun sa w ap rele a, li p ap janm ankouraje w pou w ranje kay ou, pou jis paske l vle w pou single menm jan avè l. Exactement. W ap byen pase la. Exactement. Sa vle di ke se nou pou ouvè je nou espirityèlman e materyèlman oubyen kòman yo di la, sosyalman. Sosyalman, yes. Pou wè, pou jere fanmi w. Yes. Pou jere fanmi w, pou jere sa Bondye ba ou an. Yes. Paske Bondye ba ou l, pou jere l byen. Pou jere l, Paske gen anpil fwa sa yo kraze, se nou kraze yo. E nou kraze. Yeah, yo kraze. Yeah, nou kraze. Bon, anpil fwa m pral di yon pawòl la, m pa pral, m pa santi pou m, m konnen gen anpil bagay mal ki fèt nan sans sa, moun ki pral marye long distans. Pa vre? E pa tout moun long distans ki lougawou. Anpil moun di, yo pa pral marye a moun long distans, paske depi yo vini yo pran rezidans lan. M dakò gen moun ki fè l vre. Men e pa tout moun ki vini avèk desizyon sa. Gen moun ki vini ki marye ou bay rezidans lan, li pa t vini pou l te ale. Men jan w kondi, se pa paske w ba moun nan rezidans lan pou panse ou ka jere l nenpòt Ka fè l sa w vle. Exactement. Wi, si kòm gason, kòm fi, oh se mwen k rantre l isit, se mwen ki bòs. Hello, ou pa t rantre yon esklav. Ou pa t rantre yon moun, yon moun, yon prizonye. Ou te rantre yon moun ou te di ou te renmen. Ou te rantre yon moun ou te bezwen pou fè yon vi avè l. Yes. Ki lòt ki ou te genyen lè w t al pran l Ayiti a? Alò w pran moun nan, w al pran moun Ayiti ou pa t menm prepare menm. Dayè, w annik vini w ap dòmi kay manman w, imedyatman w voye papye pou moun nan, ou sipoze kòmanse travay pou konn ki plan w, kòman, kote w pral resevwa. Ok? Bon, m di w pawòl, lè moun nan sot Ayiti l vin isi, sa wè ke moun nan te konnen m ta di l konsa, non cheri, fò w gentan konnen, fò w gentan fè yon preparasyon. Si w pa prepare, poko voye papye pou moun nan pou al ba li. Yes, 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 yes. Toujou fè preparasyon tèt ou. Paske ou vin pran l, ou vin lage l a manman w. M gon moun mwen, sa m ap di w la la, m gon moun mwen, sa rive. Chak jou manman an leve, li di misye poko jwenn travay. E, kòman, misye menm pa pral dèyè travay? L ap nève w, l ap nève misye tou. Granmoun yo bay pwoblèm. Non, li pa gen tolerans sa yo. Manman, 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 ou menm menm, w ap bat pou kalme bagay la. Li vin rive yon moman, misye pa kapab ankò. Ou konnen sa k pase, misye vin oblije rele yon zanmi, rele yon vye fanmi l te gen pa janm te konn voye yon goud pou li Ayiti. Li jete l. Men sa k fè l fè sa? Se ou menm ki pa t gentan fè preparasyon. Exact. Yeah, jan m t ap di an, yo fè w devan dèyè. Exactement. Kounye a ou vin panse ke se rezidans lan te bezwen, men ou pa wè de ou menm, ou pa wè erè pa w. Ou konprann sa m di w? Medam mwen yo, ouvè je nou, learn avèk moun ki ap wè leson sa la, share li. Voye l ba lòt moun, paske li bon pou nou diskite koze fi a gason ansanm. Ok? Paske nou pa janm fin konnen. Mwen menm m pa t konnen anyen ditou, paske m se yon moun ki te toujou gen yon gwo san. Men pou l vin di m sorry. Se pou l vin mande m padon. Ògèy ou. Ògèy, yeah, sa se yon pwoblèm tou. Se pou se li pou vin mande m padon, m p ap bese tèt mwen. M p ap bagay. Fò konn kòman pou jere fwaye w epi lapriyè. Lè mari w ap dòmi, lonje men w sou mari w, gade lage kèk le sang de Jésus. Amen. Paske Senyè pa renmen kote ki gen inite. Amen. Senyè pa renmen kote moun ap viv byen. Enmi an, se sa yo chwa, yo chèche, kote w gen bagay lan, se la ou rantre. Yes. Menm gade lage le sang de Jésus. Mwen menm lontan m te konn wè manman m ap fè l pou papa m pa t konn siyifikasyon l. Se lè m rantre nan biznis la m di ah! Mezanmi, Judith, genlè m ap kite w rele ankò paske pawòl la tèlman anpil la, genlè ban m eseye pran yon lòt moun. Judith, ou pa ka pa kite lòt moun yo rele non. M konnen Judith gen pawòl pou tout ti rès show a la. Mèsi anpil ma chérie. On pakèt bon pawòl. Mèsi. M te byen kontan pou mwen te nan show a, so m beni nan show a. Yes. Amen. Amen. Ok, ret branche, wa rele ankò si posib. Exactement. Ok sister, ok sister pa mwen, nou salye w, Bondye beni w. Hello, se kiyès? Hello? Hello? Yes, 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 yes. Hello, se kiyès ki avèk nou jodi a? Ou nan Mendy and Flo Show? Ya, bonswa, bonswa, mwen se sè Esther. Bon, mwen se pou la premyè fwa m ap swiv show a, men sa vrèman fè m plezi, mwen kontan show a, mwen renmen show sa paske mwen n ap fè yon bèl travay pou nou sove fwaye. Amen. Paske de nos jours, anpil fwaye kraze. Byenveni sè Esther. Si, ya, si se sijè, nenpòt ti bagay kraze fwaye a, paske mwen menm sa m te ka di nan mwen menm, paske tout sa moun yo di a, li enpòtan. Men Pou mwen, m wè yo pa baze sou li, mwen, pou mwen menm si yon moun pa prè, ou pa sipoze menm rantre nan yon relasyon. Pou ki rezon? Paske maryaj pa yon jwèt. Non. Maryaj se sakrifis li ye. Maryaj mande sakrifis, li mande anpil efò. Sa vle di si w poko konn efò w pral fè a, ou pa menm bezwen rantre ladan l. Amen. Yes. Ou pa menm bezwen rantre ladan l paske ou sipoze prè nan tout tan. Prè pou bay moun nan atansyon, prè pou itil moun nan nan nenpòt sikonstans, paske moun sa li vin fè yon sèl avè w, tankou jan nou te di, yon sèl chè, yon sèl zo, yon sèl san, yon sèl bouch, yon sèl espirasyon. Yes. So, tout sa kote. Yes. Le pli souvan, tankou nou t ap di telefòn nan, telefòn nan se yon mank, kòman m te ka di sa? Yon mank de, m p ap di respè non, men se paske moun yo pa mete tèt ansanm pou yo wè telefòn nan se premye bagay ki kraze fwaye. Paske si youn, si telefòn ou yon bò, dayè ou konn wè koup la, m ap chat yon bò, mari m ap chat yon bò. Malgre nou pa gen anyen n ap di k serye, men vin gon dout. Yes. Ou konprann sa m di la? Vin gon dout paske mwen pa gen posiblite pou m wè sa w ap ekri a, ou pa gen posiblite pou w wè sa m ap ekri a. Sa vin bay pwoblèm nan fwaye a. Ou konprann sa m di la? Oh wi, oh wi. So, sa, se yon bagay moun yo ta sipoze jere depi nan renmen. Pa pandan yo marye non. Paske gen bagay se depi nan renmen ou mete yo, ou bat sa. Ou bat kat si tab. Yes. Depi nan renmen. Paske si w panse se nan fwaye a ou pral jere sa, ou tire. Yeah. Paske nan fwaye a ou p ap ka jere l vre. Yes. M toujou di sa, maryaj pa kwazad. Egzakteman. Depi menm lè nou gen yon relasyon ansanm, nou gen plan pou nou marye, nou gen plan pou nou fè yon bagay serye, gen bagay ki sipoze kòmanse bat sou tab. Pou m kòmanse ba w defo pa m, paske gen bagay ou p ap wè vrèman. Ou gen dwa fè 10 an k ap viv ak moun nan ou potko marye avè l, ou p ap wè yo. Yes. Ou p ap wè yo. W ap byen pase la, sista. Ou te mèt te fè sa w vle, ou pa ka wè yo paske gon pati k kache. E dezyèm plan mwen menm m ta vle etabli, gason yo gon ti pwoblèm lakay yo, jeneralman gason ayisyen yo, m mete l konsa, yo toujou pran pòz yo se chèf. Nenpòt bagay yo se chèf. Mwen menm, m konprann wi, m konprann ou sipoze chèf, men chèf yo a depase. Nan chèf yo a, yo panse yo ka kalote. Nan chèf yo a, yo panse yo ka gen pouvwa sou fi a, fi a pa gen pouvwa sou yo. Yes, yes. Sa se yon gwo pwoblèm. Sa se yon bagay ki ta chanje konplètman. Chèf la pa vle di ke si chèf mwen an vini la w gen aksè sou li, mwen m pa gen aksè sou ou la. Sa pa vle di chèf. Chèf la se respè. Mwen menm m gentan konnen w se yon gason, gason an li dwe gen respè l ni nan mwen ni nan pitit mwen paske m vini aprè gason an. Se lojik. Men gason an tou li konn wòl li anvè fwaye a. Monchè, si yo ta ka retire bagay chèf sa nan tèt yo, paske yo li vèsè a tèt anba. Sa bon, wi. E pa manti, l ap pale bagay serye. Yo egzèse twòp, twòp de otorite ke yo genyen. Twòp otorite, yo vle panse ke ou pa gen la, so sa yo di se sa, paske m chèf. Non, se pa konsa li ye. Okontrè, desizyon ke ou pral pran, fò li benefisye fanmi an, an jeneral nan relasyon an. Ou konprann? Egzakteman. Paske chèf sa kòmsi fè moun nan gen pouvwa sou fi a depi gason an m se chèf. Non! Wi ou se chèf. M konprann sa paske ou son gason men chèf la pa vle di fi a pa gen vwa o chapit, fi a pa ka deside. Non! Lè gon bagay ki pou deside se nou toulède ki pou chita sou tab la pou w ka bay opinyon pa w, m bay opinyon pa m, nou vin balanse l pou nou wè sa k ka pase. Egzakteman. Ou gen dwa bay pa w la etanke gason k pote non chèf la poutan se pa m nan k ka pase. Egzakteman, yes. Men anpil gason pa ka aksepte l konsa. Yes. E sa k fè fwaye yo souvan brize paske fi a pa gen lapawòl avèk bagay chèf sa. Yes. That's true. Yes. Byen pase. Ya, yo sipoze pote koreksyon sou sa pou yo konnen chèf la pa vle di chèf fwaye a depi fi a wè l fi a sipoze tranble, depi l rantre fi a sipoze bese tèt atè. Men non! Non! Li pa bon, li pa bon. Li pa make sense ditou. Non, li pa make sense ditou, paske fò bay fi a yon kote pou l alèz avè w tou. Dèfwa se yo k fè fi a fè de seri de bagay ki dwòl paske ou pa bay moun nan kote pou l alèz avè w. Yes. Ou konprann? Ou di tout bagay sista. Ou di tout bagay. Egzakteman. So, m ta swete nou pran pwen sa pou nou pale avèk mesye yo, paske dèfwa, m konnen fi yo gen anpil defo, paske yo renmen lajan. Depi yo pa jwenn lajan, yo kontrarye. Ah wi. Ah wi. Sa, yo gen ti defo sa, paske lajan kraze fwaye a. Yes, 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 yes. Egzakteman, paske m vrèman kontan entèvansyon w lan, Esther. Nou pale de, sa k fè nou pale de kle sa yo, men anndan tout sa w di yo, yo anglobe tout bagay. E sesi n ap gen pou n kapab, m kwè nou gen youn nan show yo ke n ap vini, ki nou pral pale de responsabilite e mari a nan fwaye a. Nou sipoze pran pwen sa, paske mwen t ap tande, m pa tande nou touche pwen sa ditou. Wi, n ap vini, n ap vini avèk li, nou gen responsabilité de la femme dans le foyer. Wi, pou nou ka mwen sove, sove medam yo avèk souflèt, avèk kalòt y ap pran, paske bagay Non, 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 non. Anpil. Se pa posib, se pa posib, se pa posib. Yes, yes, yes. Mezanmi. Egzakteman. M ta renmen nou pran pasaj la avèk mesye yo pou nou etale, kòmsi, etale pasaj la avèk yo pou yo konprann li pi byen, paske yo mal entèprete pasaj la. Wi, wi, wi. Se sa ke nou ap fè, se sa k fè n ap pale de espesyal maryaj pandan tout mwa a, kote ke nou pral epuize kesyon sa yo. Jodi a, nou te rete sitou nan kle prensipal yo, men jan ke nou di an, nan jou k ap vini yo, n ap gen pou n pale de responsabilite mari e responsabilite madanm nan fwaye yo, e lè sa nou pral wè ke lè yo di w se chèf, sa pa vle di ke w se yon moun ki avèk yon tonton, ou se yon tonton makout a yon kout baton nan men w epi w ap, non. Lè w se yon chèf, sa vle di ou gen direksyon nan panse, nan fason pou ke w kapab pale, men èd la ou pa kapab souzestime èd la, paske si l se èd ou, sa vle di gen bagay ou p ap kapab wè, se li menm ki pou ede w wè. E anpil fwa mesye yo tou nan emosyon yo, yo konn kouri al fè de seri de bagay, poutan fi a li menm li te wè l, li te alète l. Poutan nou sipoze tande l, ou konprann, paske fi a sipoze gen lavwa o chapit tou. Egzakteman, vi ke yo mete chèf la, menm lè fi a pa wè bagay la, li ba yo, se lè yo tonbe nan pyèj la, yo vin eseye kòmsi ta vle wè e sa dam nan te di a. Yes, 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 yes. Trè enpòtan. Ya, mwen renmen travay sa n ap fè a anpil, anpil, mwen menm m ap bouke share li, paske se yon bèl travay. N apresye sa, n apresye sa. Nou di w mèsi, mèsi Esther. Mèsi dèske w rejwenn nou. Ya, e m santi nan mitan nou gon bagay ki etabli, paske pou nou pran yon sijè konsa, se paske anndan lakay nou, bon, se lang a dan kò n mòde, paske nou se imen, men m panse Bondye fè gras. Yes. Yeah, Bondye fè anpil gras. Nou pa pafè, gen anpil, gen bagay ki ap toujou rive, men se, jan m toujou di a, se fason w jere pwoblèm nan. Paske prensipal la se lanmou. Si nou renmen youn ak lòt, se sa k fè m t ap pale talè a de atachman. Lè m atache avèk ou, nou pral gen diskisyon se vre, men lefètke m konnen ke lè m fè w mal, se tèt mwen m fè mal, nou oblije jere sa. Nou pa ka fè 2, 3 jou san pale. Dèfwa nèg yo manke, nèg yo manke galan, nèg yo manke galan, yo twò brit. Paske lè yo rantre, menm yon sirèt ou pote pou fi a, ou moutre l ou pa panse avè l, de mèm pou fi a tou. Yes, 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 yes. Kenbe, kenbe fwaye, pote yon pil bagay. Lè w pase achte yon ti flè, se pa sèlman lajan ki fè fwaye. Kòmsi, se kòmsi Mezanmi moun yo ap rele la, trave jodi a. Ya son plant ou genyen, son plant ou genyen, ou sipoze toujou ap wouze l, ou sipoze toujou ap netwaye l. Paske fi renmen sa. Yes. Yes, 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 yes. Li bon, li bon. Gen, nou pral fè yon show. N ap gen pou n fè yon show, n ap rele tout medam yo pou yo di sa yo renmen, pou mesye yo ka konnen. Paske anpil fwa mesye yo konn bliye sa medam yo renmen, ou konprann? Mesye yo pa galan ditou non, yo pa galan ditou. Yo kwè nan yon sèl bagay, men yo pa galan. Yes, yes. Bagay la paske gen timoun ki gen dwa sou liy nan nou pa ka pale tèlman ouvè. Wow. Mesye yo se nan sa yo kwè sèlman, men yo pa galan. Yo pa galan, yo pa galan. Yo vin plente pou mesye yo jodi a. Bon pou nou mesye. Nou bat kò nou twòp. Non, m swete nou pran sijè sa, bon m pa vle rete fò anpil. M ta swete nou ba nou plis lè tou pou moun ka opine, pou yo pale. Wi, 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 ok, nou dakò, nou dakò. Non, lojik, yes. Lojikman, mèsi Esther, mèsi pou entèvansyon w, mèsi nou di w mèsi. N ap mande w kontinye rete branche paske nou sa ye tèmine e n ap gen show a jedi pou ke n kapab kontinye ankò. Mèsi pou entèvansyon, n apresye sa. Pa gen pwoblèm, mwen te kontan patisipe ansanm avèk nou. Alright, Bondye beni w, babay. Ou menm tou, pataje. Yes. Mezanmi, pandan Esther ap pale la, gen plizyè apèl mwen pèdi, paske m te, Esther tèlman ap byen pase la, m oblije kite l fin di sa l t ap di an. Malerezman, mwen sorry pou moun ki pèdi apèl yo. E lè a deja rive tou, nou pa kapab kontinye, kontinye mezanmi. E jodi a bagay yo te mele nan men Wendy e Flore, wè Flore oblije ap deplase tèlman. Mezanmi, nou gon dènye moun, n ap oblije pran l. N N ap oblije pran l, menm si lè a rive, n ap oblije pran l. E, hello, bonswa. Bonswa, se Dany Gaillot. M ap di yon bagay, yon minit, m te bezwen ajoute. Wi, Dany, Dany tounen ankò. Yes. Wi, se sou menm mo chèf lan, because pèsòn pa di, jan m t ap pale a, se le contexte chrétien e le mo chèf. Ok, men are logical, women are emotional. Psychologie de l'homme et de la femme. Yes. Se vre, gen moun ki ka, gen moun ki manke konesans fè on nèg ki pa kretyen, nòmalman, l ap wè chèf la se yon towo, se yon bandi. E jan on moun ye pase, lè on moun ki, moun ki gen edikasyon levanjil lan, ki etid biblik, ki pran fòmasyon an, otomatikman, yon gason kretyen, yon fanm kretyen, nan kontèks sa nou ye, Bondye rele gason an chèf. E malgre gason an enkonvèti, lè li nan yon fwaye ki enkonvèti, paske lòm nan chèf, se yon bagay natirèl li ye, e vre gason, gason pa gen konesans lan abize chèf lan, ok? Yes. But pi fò sitou pa renmen tande mo chèf lan akoz de mouvman ki rele feminism. Monchè, Dani, Dani, sa w ap di a tèlman enpòtan, gon yon lè nou gen pou n pale de sa, paske, paske, m sonje m t ap di, m t ap di Flore sa, w ap wè a plizyè repriz nan Efezyen, nan tout prèske epit yo, Pòl mete, mete presizyon sou bagay sa. Li di, Femmes, soyez soumises à vos maris. Li di w, maris, aimez vos femmes. Ou wè presizyon sa yo, n ap gen pou n pale de sa, paske de bagay sa yo se de bagay ki difisil. Fanm nan difisil pou l soumèt, mari a menm li difisil pou l renmen madanm li. So, wow. Listen, I don't talk, you know me, I don't talk for talk, m gen statistik, m fè rechèch, m gade statistik peyi an, de nos jours, youn nan gwo koz ki fè pi gwo divòs, nimewo 1 se feminism. Li kòmanse an 1960. Mouvman sa vrèman ap bay anpil pwoblèm deyò. E jèn kretyen yo pran ladan tou. That's why 26, 27, 26, 29, 30 an, yon pakèt divòs ki fèt nan pandemi an, se jèn adult yo, young adult. Yo pa pran fòmasyon, yo marye konsa, bagay yo gwo. So, mo chèf la pa vle di baton, ban m rize l ankò, li vle di dirije. Dirije, distribye, ou konprann sa m di w lan, pou fanmi lan ka gen stabilite, se sa yo vle di. Ou konprann? Ou pa wè toutswit, depi nèg la pa ka dirije, otomatikman, fi a gon pwoblèm, li santi l mal alèz. Paske li vle pou mari l dirije. Yes. E se Bondye E yo k met gas, e yo k met pantalon. Avè baton, bat moun, joure, pa tande lè fi pale. Non, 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 bagay pa se bagay teamwork, se dyalòg. Yes. Depi fi a soumèt a mari l, mari an ap, li fasil pou mari a renmen fi an. Ban m redi sa ankò. Lè fanm nan soumèt a mari l, mari an fasil. Si w wè mari, yon fanm ki soumiz a mari l, mari a pa, ou mèt konnen misye gon pwoblèm. Nèg sa gon pwoblèm, li pa nòmal. Yes. Konprann, se lè nan terapi, something is wrong. Yes. Gen bagay toksik nan fanmi li, gen family drama. Bagay yo mande etid, sèvitè, ou konprann sa m di w lan? Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Mèsi Galio. Vle konprann chèf la pa vle di baton, chèf isit se dirije. Dirije. Se pa nou ki di, se Letènèl ki di a. On leadership, yes. Dirije, ou konprann, dirije, e bay direksyon, dirije, kowopere, paske gason, m ale, m ap fini la. Gason se tèt fwaye a, fanm nan se kou an. Ou konprann? Sa vle di fanm nan ka kraze fwaye a alèz. Depi gon pwoblèm, ba yo vin nan men fi an. Men Yes. pi fò fi emosyonèl, yo chwazi kraze pito, yo pa padone. Yes, yes. Donk, m ale, m santi m pale twòp, sèvitè. Mèsi, Dani. Ou pa pale twòp, okontrè, nou apresye sa. Jodi a, vibe yo te vrèman cho, nou pa pale twòp, nou apresye sa. E nou ap tann ou ankò. E m kwè Esther sot di sa la. E gwo sijè w ap debat la, cho a cho nan mwa. Cho a cho, cho a cho, cho a cho. Ebyen, ok, n ap pale ankò, mezanmi. All right, all right. E sa vle di sa, mezanmi, nou gen 30 minit. N ap bat, n ap eseye gade pou n kapab ban nou, gade si n kapab ban nou 30 minit, men fò chak moun ta vrèman brèf lè n ap eseye fè, lè n ap eseye prepare apèl nou pou kapab di sa w gen pou w di a, epi pou ba yon lòt moun yon fason pou l di. Paske m konnen ke lè nou anba live la, li difisil pou nou ekri, men lè n ap pale, li, nou ka plis pataje tout sa ke nou ta vle di an. Ou konprann? So, n ap aranje nou pou n kapab ba w yon ti jan pi bonè e nan pwochen emisyon an, yon fason pou ke nou kapab kontinye bèl show sa. Mezanmi, nou oblije kanpe aswè a. Nou oblije kanpe aswè a, mezanmi. Oh, bon, e lè nou pral kòmanse pran lòt sijè ki pi rèd yo toujou. Bagay yo pral rèd nan men nou la. E kontinye pataje, kontinye motive. Youn nan bagay ki rive pou nou kapab konkli, twa bagay sa yo li enpòtan. Atache, kite manman ak papa e demere youn ak lòt. Nan Jenèz 2 vèsè 24, nou jwenn sa. Anpil fwa, n ap kouri nan relasyon yo. Anpil fwa, n ap kouri pou n al marye paske se lin de myèl ki nan tèt nou, se sèks, se antre nan kay ki nan tèt nou. Nou pa prete atansyon. Oubyen dèfwa tou, m konn wè menm lidè yo, yo pa rete. Yo pa rete sou fòmasyon sa yo ansanm avèk nou. Ou konprann? E nou te menm, nou, dimanch, e dènyèman nan emisyon, nou te pale de yon lòt vèsè ki enpòtan ki rele, ki se Pwovèb 20 vèsè 25, kote li di se yon pyèj pou lòm nan, pou l pran yon angajman sakre a la lejè. Maryaj se yon angajman sakre, guys. Ou pa kapab pran l a la lejè. Vèsyon kreyòl la di konsa ke pa fè Bondye pwomès, paske w ap regrèt sa. Sa vle di, si w konnen ke w pa prè pou fè, pou antre nan le lien sacré, nan le lien sacré du mariage, pa rantre ladann, paske otomatikman ke w antre ladann, se manti w bay Bondye. Sa w te jire Bondye a, ou pa respekte l. E se la ou pral wè tout pwoblèm pral vin nan relasyon an, ou pral vin gen yon vi mizerab, ou pral vin gen yon vi de difikilte, se paske ou te pran angajman sa a la lejè. Nou ankouraje w pa pran angajman sa a la lejè. Nou di mèsi a tout moun ki te branche. Nou kase randevou pou yon lòt emisyon, petèt jedi si Dye ve, pou ke nou kapab pale de yon lòt show ankò. Pa bliye nou toujou, nou toujou di w slogan an. Slogan pa nou an pa lòt. Lanmou dwe manifeste, viv lanmou. So guys, se te yon plezi pou ke nou te kapab ansanm avèk ou. Nou kase randevou pwochènman nan e jeudi pou yon lòt show. Ankò yon fwa, bye bye, se te Mendy, Flore fè yon deplase, se te Mendy and Flore. Bye bye, à la prochaine!